nou se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo, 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 whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. Ki Black Critic. Mèsi Black Critic Show. Black Critic Show nou nan show a la. Harmonik nan show a Nicky nan show a la. Yo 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 Black Critic Show bon bagay Mikaben avèw one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay! Pow! Ti Kalo fidèl la ki ansanm avèk nou, ansyen chanteur de Septentrional. E Ti Kalo brother kòman aktivite yo, sa kap fèt brother? Ou anfòm? Bon, m salye e Black Critic e gwo animatè moman an e m salye oditwa la kap tande e kap gade tou gwo show sa a sou gwo radyo sa a ki se radyo Mèt Ga. E nou konnen show a deja se Black Critic Show e m salye nou, nou anfòm, sante a anfòm. Trè byen, Ti Kalo ou vin nan emisyon sa la, nan show malè a, èske ou prè pou ou pale? Bon, nòmalman, depi n la. Fò jire leve men w anlè. Fò n leve men. Wi. Fò nou jire pou n pale Black Critic. Depi w nan yon gwo show konsa, bon, ou oblije pale. Pwofèt la, m wè ke ou soti de bagay. Nou konnen ke nou konnen ke ou te fè pati de Septentrional. Kounye a la, ou vin genyen djaz pa w ki rele Fidèl la de Ti Kalo. Kijan pwojè sa ye? Nan konbyen tan ke Fidèl la la, brother? Bon, e nòmalman lè ke yon bato soti e li pral e li pral peche, but li pa konnen kilè lap rantre, kilè tou lap kenbe pwason. Sof ke e men nou menm nou sèlman gon konfyans nan sa n fè an e n gon kwayans tou. E se sak fè nan mizik e nan mizik men nou an nou oblije di nou sèmante pou n ret fidèl paske nòmalman nou pap vle fè fanatik nou yo wont. Paske nòmalman e si n pran yon desizyon pou n fè pwòp pitit pa nou, Paske n deside pou n fè chemen pa nou, nou oblije bay tout nou menm, bay tout konviksyon nou pou nou fè l rive pi lwen. Trè byen, anvan ke nou antre nan Fidèl, èske n ka gen otorizasyon pou n fè yon ti pasaj de pakou ou osen de Septentrional? Bon, m pa gen pwoblèm Black Critic, paske nòmalman, nòmalman fò yon moun konn kote w soti pou l konn kote l prale, e se sa, se sa l ye. Bon, nou prè a nenpòt kesyon, ou konnen. Bon, depi n nan show a, fò n pale. Tout à fait. E ou prè pou pale nan show sa a. E nou gen frè nou tou, konfrè nou. E se sa Ti Kalo, Septentrional, konbyen tan ou fè anndan Septentrional brother? Bon, e nou antre nan Septentrional 2013, e nou separe, nou divòse an 2018, e m ta ka di fè nou 5 an anndan Septentrional, 5 an, epi se te, se te, se te yon bon 5 an, e nòmalman fò m di n ke E sa toujou rete nan karyè mizikal mwen antanke pi gwo djaz ayisyen genyen epi m te fè yon pakou ki dire 5 an ladan l. Kijan w twouve enstitisyon sa a, Septentrional la? Kijan w wè l? Ou pase nan pi gwo lekòl konpa dirèk ki genyen nan biznis ayisyèn nan. Kijan ou menm, kisa w aprann de li menm pou ke w al fè anndan Fidèl la? Kijan w santi l? Bon, Black Critic fò m di w byen ke Septentrional se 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 somè a. Ke yon nèg vle l ke w pa vle l, fò n di sa ki verite a. E mizikalman palan, lè w di Septentrional, ou wè se somè a, paske nòmalman e yon jèn chantè ki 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 apèn parèt, l ap toujou anvi pou l fè mizik etap pa etap. Paske nòmalman, lè w soti nan yon djaz, tankou pa egzanp nan Solid, Pòdepè, epi w al fè New Stars Bahamas, epi ou vin fè Septentrional, se yon, se, li pa yon move pakou, paske nòmalman n te ka moute Ozetazini n vin nan lòt djaz. Ou te jwenn apèl deja? Bon, gen anpil apèl k ap fèt, men ou konnen. Jiskaprezan? Jiskaprezan. Menm lè yo wè ke w gen Fidèl pa w? Menm lè m gen Fidèl, menm lè m te nan Septentrional. Trè byen. E men n te kenbe pou n te gen yon liy, paske nòmalman nou te gen yon kote nou vle, nou vle rive. E se si nan Septentrional, li, li, m te ka di li se yon inivèsite, paske nòmalman gen anpil metriz ke l ap vin moutre w. Mizikalman palan, lè w sot anndan Septen, ou pare pou nenpòt djaz ki, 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 ki ap jwe mizik, depi se kote k gen mizik, ou pare pou li. Fidèl de Ti Kalo, Fidèl la de Ti Kalo. E Ti Kalo, e m wè tout moun satisfè. E genyen e Papi ki kale je l la, ki di woy! Afè pa m, afè pa m, frè pa m, frè pa m, gran frè m, respè pou ou. Se sa. M salye w, m salye w sou track sa. Ti Kalo, m wè anpil moun satisfè, majorite de moun k ap swiv live yo e osi e sou Instagram oubyen sou Twitter oubyen moun k ap text mwen pèsonèl fè m konnen ke. Gen konpa, anpil konpa, moun k ap di sa se moun ki konn konpa, mete passcode la mwen. E moun k ap di sa se moun ki konn konpa, se moun ki fyè avèk ou menm k ap di sa. Ti Kalo, ann rantre kò nou nan septan. E kon di ke n te gen Dadou Diyosa ki te dwe rantre sou liy nan ansanm avèk nou, paske l te di m kesyon sa fè l poze w li. E animatè trè pwisan nan lakou Florid. M byen kwè ke lè Fidel ap desann, lè Fidel ap desann nan lakou Florid, il faut que m voye w bay Dadou Diyosa. Efektivman, efektivman. Si w pase la, w jwenn benediksyon. Wi, n ap pase nan lakou Florid. W ap pase Florid pou al jwenn benediksyon an. Yo fè m konnen ke ou te o sen de, e pa yo fè m konnen, ou te gon pwoblèm. Sa k te pase menm avèk ou menm a septan ki fè ke ou pa anndan septan ankò, brother? Bon, definitivman, e se pa bagay mwen janm anvi kòmsi pale de li non. Paske nòmalman, lè yon moun poze w yon kesyon de separasyon ou menm avèk yon enstitisyon, si pa gen yon rezon posib, oubyen pa gen yon rezon menm ou menm ou pa ka eksplike li, m gen enpresyon menm Septentrional poko janm ka reponn kesyon sa. Paske nòmalman Black Critic, e si m ta mande yon dirijan Septen ki sa k pase e li menm avèk Carlo, m pa kwè menm Septentrional ap prè pou reponn li. Bon, se jis e yon bagay ki pase konsa epi e m aprann m sot fè yon toune avèk Septentrional epi nou desann ann Ayiti, nou fin jwe yon dènye pwogram FIU epi kote ke mayestwo a li menm li t ap salye foul la, li t ap salye kèk zanmi nan foul la epi Carlo ap salye kèk zanmi tou nan foul la epi bon se nan bouch fanatik m ap aprann ke e pandan mayestwo ap salye moun yo e mwen menm mwen pa t sipoze ap salye moun tou. Bon se fanatik ki fè m konnen sa men se pa òkès lan. E se jis e mwen te rive Ayiti epi m jwenn yon lèt pandan ke m sot wè manman m Pòdepè epi ki te malad. Epi m resevwa yon lèt ki di ke mwen gen yon sanksyon ki endetèmine nan djaz lan. Sa vle di lè djaz la vle l pral rele m, w ap travay nan yon enstitisyon pandan 5 an. Lè enstitisyon an chwazi l pral rele w e w ap pran sanksyon sa a, ou p ap touche nan travay la. E se si, e san eskiz, yo ba w lèt lan, yo pa di w, yo di w ok, rete, òkès la ap rele w, fòk gen yon reyinyon ki fèt. Epi, nou menm, apre, nou jis rele enstitisyon an, m di ke m gen, mwen ba yo 2 semèn pou yo di m kisa y ap di mwen. Epi yo di ok, pa gen danje. Epi apre 2 semèn, yo pa janm di anyen. Epi m chwazi m fè wout pa m. Apre 2 semèn nan, èske ou te kontakte ankò, di a 2 semèn nan fini, e pa nou poko di m anyen? E bon, pou m byen di w, m pa t fè li. M pa t fè li. E men m te jis konnen ke m t ap ba nèg yo tan yo, paske nòmalman, yon bagay ou t ap fè antanke fanatism, kòmsi m ta ka di, non sèlman m se te chantè Septentrional, mwen se te fanatik Septen avan tou. E m p ap aksepte yon moun, si Septen ap mal pase, nan zye m, li p ap fè m byen. Trè byen. E si tout fwa tou, e mwen menm tou, bon, m pa bezwen konnen jan Septen konnen m ap pase, non. M pa bezwen konnen si Septen konnen m ap byen pase, ou di mwens m ap mal pase. Trè byen. Men m jis vle wè Septen nan zye m k ap byen pase. Trè byen. Paske nòmalman yon enstitisyon ou fè 5 an ladan l, e Septentrional li kontribye nan sa Ti Kalo ye jodi an. Si Septentrional mwen menm avè l nou divòse, li mete m nan yon wout kote mwen menm mwen ka chèche e manje m mete nan pòch mwen. Ou konprann? Se ke mwen divizyon an fèt konsa, se paske nòmalman pou mwen menm, menm dirijan Septen yo pa ka reponn egzakteman ki pwoblèm yo gen avèk Kalo. Sa vle di ke se apre toune Etazini an e osi pasaj ou epi sa te pase. Wi, sa pase. Bon, nòmalman mwen menm m ap mande ki sa k pase a, pa gen moun ki ka di m sa k pase a. Paske se moun, se fanatik, se sou Konpa Events m wè e m t ap gade yon live epi swa YouTube, nèg yo lage bagay la sou YouTube ki ekri ki di men rezon ki fè Ti Kalo pa nan Septentrional. Epi kote m ap gade m ap di m salye tèl moun, tèl moun, epi maestro a di m salye tèl moun, bon jiskaprezan Maestro a pou tèt pa li poko konnen bagay la. Maestro a pa konn lèt la li menm. Pou tèt pa l. Lè maestro a maestro a jis parèt nan ofis la te gen yon reyinyon k ap fèt, maestro a pa menm konnen bagay lèt la, sa pa pale. Konprann? Bon gen de bagay nou pa prale twò lwen nan yo paske nòmalman se yon enstitisyon nou pa vle touche. Ou pa konnen kilè w ap tounen nan enstitisyon an, se vre. Yo fè m konnen enstitisyon sa a ke lè w sot ladan, ou pa gen dwa pale de sa k te pase ou menm. Non, ou pa gen dwa sa ditou. Ou pa gen dwa sa ditou. E nòmalman, menm si enstitisyon an li menm, li ta va di tout sa k ni bon, ni mal de ou, ou menm ou pa gen dwa pale. Sa vle di ke si w di l sa k ap pase w. Non, ou pa gen dwa di sa k ap pase w. Paske ou pa gen dwa defann tèt ou. Menm si ou anndan enstitisyon an, ou pa sipoze di sa k ap pase w, ni ki byen, ni ki mal. Sof ke, paske nòmalman, mwen nan Black Critic Show, mwen nan Radio Mèt Gala, New Jersey. E nòmalman, si m ta di ke, ok, si m ann Ayiti, aktyèlman Septentrional Ozetazini, Si m te an Ayiti nan moman an, epi ou t ap wè yon fanatik Septentrional ki parèt devan w ki di, ou wè sa m ap di w la, si w te fè pati djaz la, konnen w t ap Ozetazini. Men non, se pa Ozetazini ki pòt syèl la, epi se pa li menm k ap mennen m nan wout ke m vle fè a, paske m gen yon vokasyon. M se yon mizisyen, m chwazi pou m travay, pou m fè mizik, e pou m viv de mizik. E men Septentrional, e li rete nan memwa mwen. Sof ke m jis mande nèg yo repanse, paske nòmalman, e Septentrional mande repanse. Sitou o nivo dirijan, nèg yo sipoze repanse. Sa vle di ke dirijan yo t bay 70 zan sa a, Monchè, e ou menm ki gen 23 zan oubyen 25 an oubyen yon trantèn, ou mande moun ki gen 70 zan pou l repanse. Repanse, repanse. Sa vle di yo panse old school, yo panse ansyen. Wi. Yo pa panse avèk Nèg yo dwe repanse. Ou pa panse se panse se ansyen an ki lakoz yo fè 70 èm ane, 10 an an? Bon, ansyen an, li, ansyènte a konte ladann tou, men nòmalman fò m di w byen Black Critic, nan tan, nan tan, nan tan Ti Manno yo, nan tan nèg Roger Cola, Michel Tassy yo, biznis lan potko, potko sa l ye jodi an. Aktyèlman la biznis lan gon jan l fèt. Mizik, mizik menm kounye a gon jan l fèt. E se si, e nòmalman nèg sa yo, yo te bay tout yo menm pou Septentrional. On moun kwè Michel Tassy ki fè 52 zan ap chante nan yon djaz. Se ke se yon moun ki bay tout li menm, m ta ka di menm, li bay djaz la tan pase madanm ni. Paske nòmalman lè w nan djaz sa yo, ou pa gen tan menm pou madanm ou. Ou jis gen tan pou Septentrional. Se ke ou pa ka fè yon lòt aktivite pèsonèl. Menm si m ta mande konje pou m vini Ozetazini, pou m vin, bon m vin moute Miami, m achte, bon premye bagay, premye pwoblèm nèg yo gen avè m, premye moute m moute Miami, m vin achte machin mwen, lè m retounen an Ayiti, nèg yo pare pou yo ban m yon lèt sanksyon. Pandan m mande, pandan ke m ekri yon lèt ki mande ke yon konje, yon kenzèn de jou pou m vin Miami pou m achte yon machin. Èske konje sa te gen pèfòmans ladan? Li te gen yon sèl grenn bal ki t ap fèt Bigo, Gonayiv. E m te motive absans mwen, epi djaz la te reponn mwen, li di m ke ok, sof ke Kalo pa twò rete deyò, e ou konnen ke se ou menm ki la avè nou, bagay. M di ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. E aprè Bigo a, m pa janm anreta nan yon bal, m pa janm pa nan bal Septen ditou. Ni kòmsi pou m di m fè kòmsi m malad antanke chantè. Paske 2015, m pa janm bliye 2015, e aprè depa gran frè mwen, lè m di frè m, m pako pare non menn, m poko fè sa non menn. Aprè depa Papito, m di Patrick pa ale kite m nan djaz la sèl non menn. Epi tout nèg ale, Sore malad, epi Ti Kalo sèl an 2015. M sonje. Nou t ap fè toune, nou fè yon chanpèt, nou fè yon kanaval, kòmsi pou pwòp tèt pa nou, n ap fè lib, n ap fè koral, n ap bay tout nou menm pou djaz la. Dèfwa lestomak mwen fè m mal, men m pa anvi fanatik wè feblès djaz lan, m oblije ap pouse tout mwen menm, ou konprann? Men sof ke jodi an la nou divòse, bon jiskaprezan nan minit m ap pale avè w la, gen bagay nou pa nou pa Non, pa pale, pa pale, paske yo fè m konnen ke si w pale yo, ou gen dwa mouri tou, paske se konsa kontra ye, w al pale de Non, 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 pa pale dirèk konsa, men nòmalman fanatik ki konprann yo, e y ap konprann nou, y ap konprann, yo pa timoun, yo pa timoun, men nou pa pale, yo pa timoun, men sof ke, men sof ke, sa li fò n ka di l, sa fò n ka di l, si n divòse avèk yon djaz, e nòmalman djaz la dwe mete devwa l o pwòp. Paske nòmalman nou se Kalo, nou tap chante, e nou sipoze gen bagay nan pòch nou. Paske nòmalman, e fò djaz la mete devwa l o pwòp. Aprè depa w la, ou poko janm jwenn okenn chèk de djaz la? Jamè. Ou pa gen yon, ou pat gen yon moun ki an chaj ou, pat gen yon, bon, sa m ka konprann sa an Ayiti, ou pat gen yon manadjè, ou pat gen yon avoka, ou pat gen yon moun. Non, daprè sa k siyen nan chat djaz lan, li gen yon prensip e enstitisyon, selon lwa travay menm gen yon jan pou konpòte w anvè yon anplwaye. Wi, nòmalman. Sa vle di, se ke, imajine twa, m pa fè pati djaz lan. M pa fè pati djaz la ankò. Men se nòmal si djaz la li menm, m pa pral di men sa, men sa, men sa. Men dirijan yo konn sa m ap pale a. E nenpòt dirijan k ap gade show a e k ap tande show a, l ka rele nan show a pou l demanti sa Kalo ap di. Nimewo telefòn nan anba la, ke m bay nimewo telefòn nan, 908 220 56 00. Se ke nou menm nou p ap di anyen ki mal, men n ap di sa ki verite. 862 234 72 62, se nimewo ke ou ka rantre an kontak ansanm avèk Black Critic Show et aussi Ti Kalo Fidèle la ki se ansyen chanteur de Septentrional, l'orchestre Septentrional, veuillez m'excuser, je dois le dire comme ça, et ki la ansanm avèk nou, konnen ke djaz sa gen pou l fè prezans li du côté de New Jersey le 23 novembre.